Gade kaka menn. Dayè tonton m ap di m li bezwen m, o li bezwen planifye yon bagay. Ki bagay tonton m pral pale avè m posib konsa? L panse l pral bon sou mwen? Menm jan avan yè li te dèyè bon sou mwen. Bondye fè m ap bon sou li. M pral planifye plan pou tonton m. An pasan mesye, Ti Ledi a m ap tann li nan blòk la la, m pa kwè l bouje an dat sa. Tonnè kraze m. M pral pase de sa yo nan bouda w la cheri. Lòt de sa yo m ap kite l pou lè l pral jou. Tonnè kraze m, m pral mastigo anba zo. Antouka tonton m fè kach kò sou mwen. M pral pran nan men l la, m sasinen bouje anba bò. Yo, sa k gen la menm? Yo, yon enfòmasyon m ap mande w wi man. Ou mèt pale m ap tande w wi man. Monchè, yon sèten de Fadè-G man. Men misye, m bay misye achte yon telefòn mwen men, pa dat men, sa gen 2 semèn depi m bay misye achte telefòn mwen. Men mwen, m p ap pèdi telefòn mwen an non men, m p ap pèdi kòb mwen an, ou konprann? Oh, Fadè-G ou di? Se pa Fadè-G m konnen an. Ka e pa Fadè-G m konnen an. Misye men, misye gon fucking aparèy wouj sou li men. On vye chapo plen pinèz men. Menm jan ou ye a tou sa la, ak ti chemiz sa ou konprann. Kòman fè w ap rantre nan vi prive m la menn? On enfòmasyon ou vin mande m olye w ta tempe w pou w pale avè m. Chemiz sa a kòb mwen m achte l wi. A kòb mwen m achte l, dayè l pi bèl ke sa k sou yo. Ou konn met sa sou yo? Yo, m te ka rantre nan. Ou ka ban m enfòmasyon an menn, bon mwen menm. Kòm e menm kò vòlè a nou ye. Nèg la oze l li vin mande m yon enfòmasyon hein. Gad jan nèg la ap pale, ap pale avè m. Maldit peyi sa a p ap janm bon, l p ap janm ranje hein. Nèg la parèt an gwo ponyèt men la, li oze l l ap ranste avè m konsa. Antouka e paske tonton m yon vòlè parèy misye l ye. E tonton m ki koz nèg la ap di m ti chemiz mwen se yon tatou hein. Bagay chè, mannequin m ye, fashion m ye, nèg la ap ranste avè m konsa menn. Antouka menn, m ap moute sou tonton m wi mwen. Antouka menn, misye dekonsantre m sou sa m pral fè a menn. Atò m gentan pral pran tout mwen la bò tonton m nan menn pou m pase, nèg la vin pale l konsa m pral anile tout bagay menn. Ki kaka w fè m la menm? Yo pase, pase la m pale avè w papa. Wi, m pa konprann. Ki tenten w fè m la? M fè w tenten. Ou mete m, m di w kanpe tann mwen devan baryè a la, ou pa menm kanpe tann mwen la, e jis la w vin kanpe men. Yo, se pa pou ton, se pa paske tonton m ou ye baz. Ou frape men nan tèt ou, m di w sa kareman devan w. Wi, m te gentan konn sa. E pa ti madichon w ye? Wi e ti madichon w ye. M t ap gen madichon menm devan rezon m. Sa k pase? On vye fòkin nèg vin la, misye te di m on vye fòkin non, m pa chonje non misye. Misye di m li ba w achte telefòn. An, m wè kiyès, Roody One. Roody One, menm kò vòlè parèy ou, li oze l ap derespekte m, l ap di m ti chemiz mwen, ou menm jan a parèy ou. Wi, a parèy met sou mwen. Ey, ey! Fò w pa fè derespektan wi, kòb la ou te manje ladan l. M te manje nan. Ou te ban m kòb la vrèman, kòb la ou te manje ladan l. M te vòlè kòb moun nan lari a. E pa vòlè m te vòlè l. Li gen rezon, li gen rezon di e menm kò vòlò a ou te manje nan kòb la. Ou pi vòlè, w ap mache pran kòb moun nan lari a, fè m manje ladan yo. Epi kounye a pou vin vekse m tou. E ou voye l vekse m? Prete m telefòn ou an. Sa, ki rapò telefòn? Prete m telefòn ou an, m al rele misye. M pral rele misye. Tann mwen la m ap vini. Mwen tann mwen la m ap vini. M pral rele misye.